rezo sosyo la timoun, mwen menm m pa vin bay zen. Mwen menm m ap jis bay ide pa m nan chak sitiyasyon ou di mwens nan chak aktyalite. Paske li pi fasil pou m pran kamera m pou m travay yon opinyon epi tanke pou m pran 5, 10 minit ap ekri yon kòmantè. Kòman nou ye la team? M espere nou tout anfòm gras a Dye. Byenvini ankò sou chanèl la. Kòman nou ye? Ay timoun, mwen menm mwen anfòm gras a Dye. M byen. Jodi a nou pral fè yon ti pale ankò de Fednaelle. Pero jodi a nou pap pale sèlman de Fednaelle. Paske gen yon zen k ap bouyi sou tout rezo sosyo la timoun. Mwen menm m pa vin bay zen. Mwen menm m ap jis bay ide pa m nan chak sitiyasyon ou di mwens nan chak aktyalite. M ka toujou bay opinyon pa m. Paske li pi fasil pou m pran kamera m pou m travay yon opinyon epi tanke pou m pran 5, 10 minit ap ekri yon kòmantè. M wè li nètman diferan. Se sa k fè, m jis chwazi bay opinyon pa m pa yon videyo. Men se pa pou di sa m di an, se li menm ki sa. M ap jis bay yon ide oubyen sa m panse. Gen yon zen ki fè entènèt la cho la. Cho! Mwen m ap mande èske se vre lè m fèk ap gade videyo sa, lè m ap tande voice. M ap mande èske se vre, èske se pa vre, èske se buzz, èske se pa buzz, bagay. Pero pèsòn poko konnen èske se yon verite oubyen èske se yon buzz, m pa konnen. Kòm nou tout konnen, paske moun nan gen dwa rete konsa la epi li fè yon, li voye yon monte, voye l voye monte a tou, epi sa w tande a la l kraze yon, li kraze yon bò. Pou nou pa di tout, paske se pa nou menm sèlman ki sou rezo sosyo. Se tout nasyon nèt ki sou tout rezo sosyo. Nou gen dwa fè yon zen la oubyen nou fè yon bò, nou kraze ti bò pa ayisyen. Ok, brèf. Ki zen zen an ye? Zen an se ant Fednaelle e Islande. Non, pou m pa di Islande, m ap di tout ekip la. Ant Fednaelle ansanm avèk ekip la. So, kisa m panse de koze sa? Zen an se, swa Fednaelle ansanm avèk ekip lan, swa yo pa ale byen, swa manzè ap derespekte ekip lan, swa l ap di yo de koze ke, ok, li pa ta sipoze di, ok. Sa vle di, m pa konn nan ki sitiyasyon yo te ye, m pa konnen ki sitiyasyon ki te poze nan lè an, ki fè Fednaelle gen dwa aji yon fason ke li pa t sipoze aji. Pero m pa di, m pa di pa t gen diskisyon. Paske timoun, ban m di nou yon bagay. Avan tou, kite m di nou sa. Depi se kote ki gen 2 moun ap viv, m pa menm bezwen di 3, m pa menm bezwen di 4 moun. Deblozay, si te 4, 5 moun, deblozay. M pa menm bezwen di, ok, m pa menm bezwen di anpil moun k ap viv. Depi se kote ki gen yon ti gwoup moun oubyen 2 moun k ap viv, toujou gen diskisyon. Sa vle di, menm lè w tande moun yo, kèlkeswa ou ta wè moun yo, pa egzanp, yo 2 a, yo pran rezo sosyo pou yo, yo toujou ansanm, manti. Gen kote yo divize. Gen kote, yonn gen dwa pa di lòt bonjou epi y ap dòmi anndan menm kay. Sa vle di pou m fè nou konprann, pa gen kote pou gen plizyè moun k ap fonksyone pou pa gen mizantant. Nou konprann? Ki dire, Fednaelle gen nenpòt 25 a 30 moun, petèt si l pa plis. Alò, li ka plis toujou. Mwen menm, sa m imajine, Fednaelle ok, ou se yon senaris, se li ki ekri tout pwojè l genyen e se li menm ki mete yo sou sèn. Ok. Mwen menm, nan imajinasyon pa m, Fednaelle pa t ap Fednaelle san ekip lan. Non. Paske ou gen dwa konn ekri, ou gen dwa konn fè yon seri de bagay, men si w pa gen yon ekip ansanm avèk ou, ou pap ka fè anyen. Ou pap ka fè anyen paske ou pa ka nik ekri yon feyton epi ou menm sèlman k ap pran sèn ou, ou jwe tout wòl. Ou ka jwe tout wòl, men ou pa ka jwe yon feyton pou kont ou. Nan feyton sa ou gen dwa jwe wòl sa, epi nan lòt feyton ou jwe yon wòl. Men ou pa ka jwe yon feyton pou se pou kont ou, ou sèlman bezwen yon moun ki pou pran sèn ou, men se ou menm sèlman k ap jwe feyton an. Sa pa fèt, epi l pa fèt okenn kote tou. A vle di mwen menm pou m fè nou konprann, Fednaelle pa ka fonksyone pou kont li. E san Fednaelle, ekip lan tou pa ka mache. M pa konn si nou konprann sa m di an. Sa vle di, anpil nan ekip lan, anpil, m pa bezwen site non oubyen fè pèsonalite, anpil nan ekip lan, se gras ak Fednaelle ki fè yo rive sou nou, ki fè nou menm, nou fè fas avèk yo, ki fè nou menm nou rekonèt yo. Se gras avèk Fednaelle. Men, si pa gen ekip lan ansanm avèk Fednaelle, pa gen Fednaelle. Se kòmsi m ta di w tou, si pa gen fanatik, pa gen Fednaelle. Sa vle di, ni ant fanatik, ni fanatik ant Fednaelle, ni Fednaelle ant fanatik, sipoze gen yon respè mityèl. Sa vle di respè a li dwe youn pou lòt. W ap respekte m, epi mwen menm m ap respekte w. Epi konsa tou, n ap mache vè lavan. Sa pa vle di p ap gen diskisyon antre nou. Sèlman, gen de betiz oubyen gen de koze ki jis pa gen plas yo. Ou pa konprann? Pandan ke n ap fonksyone ansanm, e pa paske m gen kont ansanm avè w pou m ap di w yon seri de betiz, pou m ap di w yon seri de koze ki pa menm gen plas yo, tandike se pa separe m ap separe avè w. Ou pa konprann? Se kòmsi n ap toujou viv ansanm. Nou ka toujou di ti koze nou, nou ka toujou di bagay ki frasan. Men gen koze ki pa ta sipoze di ant yon ekip avèk yon pwofesè, pou m ta byen di nou. Mwen m imajine m pa gen Fednaelle san ekip lan. E Fednaelle dwe chak grenn moun ki nan ekip la yon minimòm respè. Kèlkeswa sa k te pi piti a. Sa k te pi piti a se Dorothy l te rele. Fednaelle dwe Dorothy yon minimòm respè. E respè sa, Dorothy menm ap retounen l bay Fednaelle. M pa konn si nou konprann. Si Fednaelle pran Dorothy, m pran Dorothy kòm egzanp paske se li menm ki te parèt pi piti. Li pran Dorothy, l ap trete l nenpòt fason, nenpòt jan. Manman Dorothy pa t ap janm dakò yon bagay konsa. Se vre se Fednaelle, m pa ka di se Fednaelle ki fè Dorothy oubyen Dorothy aktris, paske Dorothy te gentan ap travay depi nan Wilmix Prod. Nou konprann? Manman Dorothy pa t ap janm dakò pou Fednaelle t ap trete l nenpòt kouman. Tampoko, Dorothy pa ka kanpe pou l ap di Fednaelle yon seri de koze. M pa konn si nou konprann sa m di an. Sa vle di, m pa konnen ki sa k te pase, e ta sanble bagay sa te pase deja. Li te pase deja nan mitan ekip lan ansanm avèk Fednaelle. Genlè gon bagay ki pase, nan menm moman sa a, genlè se nan menm moman an, medam yo t ap jwe nan Dora. Dora potko menm fini. Zen an genlè te la, li gen dwa potko pran lari. So, zen an genlè t ap bouyi nan mitan mesyedam yo, yo genlè, yo tout pa t janm di anyen. E depi anvan Fedna vwayaje dezyèm fwa, m ap pale de dezyèm fwa, se pa premye fwa. Premye fwa l vwayaje a, li te ka fè yon 15 jou, 15 jou l te fè Etazini lè sa, si m pa manti. Epi l te tounen, li te tounen Sendomeng pou l te rekòmanse ankò ansanm avèk pwojè Dora. Genlè avan li vin pati dezyèm fwa a, zen sa a pete nan mitan yo. Zen an pete nan mitan yo e antre yo, yo genlè potko janm di anyen. Sa vle di gen moun ki potko janm pran rezo sosyo pou yo di men sa yo panse, men sa yo panse. E, m ap di nou sa tou. Mwen menm m pa t janm panse ant Islande e Fednaelle t ap janm gen yon, se kòmsi yon mizantant ki t ap rive sou rezo sosyo. Nou pa konprann sa m di an oubyen nou konprann? M panse nou konprann. Poukisa? Paske m sonje lè Fednaelle te Sendomeng epi Islande tou te Sendomeng, Islan toujou ap fè vlog, swa kote l pral kay Fednaelle, swa kote l pral jere timoun yo pou li, swa kote l ap fè manje pou li. E tout vlog sa yo, yo sou chanèl Islande nan. Mwen menm m gade yo tou. Non, lè sa, bon, Islande gen yon videyo sou chanèl li a, l te pale. Li te di, yo mèt bon bon pou Fednaelle, yo mèt te di m restavèk, yo mèt te di m ti sousou, yo mèt te di m sesi, yo mèt te di m sela, zafè, m reziye m. Si nou vle, pase sou chanèl Islande lan, n ap jwenn on vlog konsa. Lè sa, m panse se on manje l t ap fè pou Fednaelle. Lè sa, Fednaelle te sòti depi nan maten. Fednaelle te soti nan maten, li te nenpòt, li fè tout jounen an deyò lè sa. Epi l ap di konsa, nou wè depi ki lè Fed soti, Fed soti depi nan tèl lè men jiskaprezan, men m fin fè manje, m sesi, m sela, Fed poko janm ka rantre, mwen menm m ap rive yon lè m prale paske m p ap ka ret tann li bagay. Ok. Gen yon lòt bagay tou timoun. Lè w ap travay avèk yon moun, sa pa vle di ou rete a moun nan pou sa, ok, tout moun konn sa. Men gen yon bagay nou gen nou menm Ayisyen, depi yon moun kite lakay nou, li vin rann nou yon sèvis, swa l vin lave pou nou, swa l pase pou nou, si w gen mari, li fè manje pou mari w, nou toujou met nan tèt nou, moun nan li rete avèk nou. Non, se pa sa, se paske moun nan renmen w, se pa peye w ap peye l. Bon, menm lè w t ap peye moun nan, ou gen yon minimòm respè ou dwe pou li. Paske san moun sa a, menm lè w t ap peye l jounen an, w ap met nan tèt ou, si ou pa t gen moun sa a, tout sa yo pou jounen an, ou pa t ap kapab, ou pa t ap ka fè yo. Ou pa konprann non? So, men m gentan nan 10 minit la, timoun. M p ap fè videyo a twò long. M ap tou fè swivi a kounya la, m ap poste yo len aprè lòt paske m pa vle fè videyo a twò long. Si w te renmen videyo sa a, kite yon like sou li. Kòmante anba pou di m kisa w panse. Abòne ak chanèl la pou plis videyo. N ap rewè muy pronto nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!